M gon frè m, li antre nan bagay dyab. Ou konnen nou menm nou pap antre nan bagay sa, menm si nou tande zòn nan danje. Li gon mouchwa wouj ki nan tèt li. Men fò nou pran l, paske genlè tout sekrè li ladan l li ye. Ti la sa, nou pa konn sa ki dèyè l, nou pa konn ki lide k nan tèt li pou l fè nou. Si l wè nou pa vle antre nan bagay dyab sa, nou pa konn kisa l ka fè nou. Ebyen sa n ap fè? Ou konn sa k fè m rele w la? Se paske jou sakrifis la prèske pou rive. Moun ki gen pou l pase a se yon zanmi ti sè w l ap ye. Zanmi ti sè m. Sa sot de legliz la wi. Li pa de mete pantalon. M wè w avèk cheve alonj. Men m wè w renmen bèl ti bagay sa yo. Men mwen e sa ki fè m bèl li oblije. Konnen si e mwen t pran l lap konnen e mwen t pran l. Oh Jenny, kiyès ki la? Ou menm? Bon m pa al lakay ou souvan. Se ou t pou pran l? Kòman e mwen t pou pran l la? M pa konn si sè m nan gen zanmi non. Bon m di w, ou pran m pou moun k ap bay manti? Ebyen oke pa gen pwoblèm non. Men ki jou sakrifis la ap fèt? Men akoz mesaj sa m tande jodi a, m ap chanje apre jodi a. Ti sè m, m ap swete pou w kapab chanje, menm jan ke w di l la, menm jan pawòl la te nan zòrèy ou a, m ap swete pou w chanje. Kòm m wè lapli a pral vini anpil la, m panse n ap deplase yon lòt fwa ankò. Nou rete 2 jou. Nan 2 jou sa. Bon moun nan gen pouvwa nan mouchwa l, lè nou pran l nan sa nou pral fè. Ou pa bezwen pouvwa tou ou menm nan. Pouvwa? Yon sèl moun m konnen ki gen pouvwa, se Bondye l rele. Antouka m ap tann ou lakay la. M ap achte yon ji, m ap achte yon konprime pou fè dòmi, m ap mete l nan ji a, apresa n ap jere mannigèt nou, nou pran mouchwa. Men se ou menm ki pral pran l wi. Kòman fè se mwen w vle pou al pran l? M ta renmen konnen, apre fòs dyab mwen k egziste nan zòn nan, èske pa gon lòt fòs? Pase mizè avèk je m fèmen, ou pa janm. M poko dakò non, m pral panse sou sa. Depi e pa konsa, m ap tann ou. Si gon moun k ap priye yon fòs nan moman sa ki pi fò pase fòs sa m wè nan zòn nan, se pou fòs sa l ap priye a fè m wè kounye a. Ke ou di se pou nou rantre nan lapriyè pou nou kapab pran sa ki pou nou, pou nou kapab pran zam de Sentespri a, pou nou kapab goumen avèk Satan ledyab, pou nou goumen avèk tout demon ki te kapab kanpe anfas nou, paske jodi a, lè nou pral nan konba, lè nou pral nan move tout bagay sa yo, fòk nou kapab kanpe avèk pwisans, avèk pouvwa ou la, Senyè Dye, pou nou kapab chante, pou nou kapab lapriyè, pou nou kapab pote mesaj, paske lè nou rantre nan kote, kote dyab ap fè aktyalite, se pou nou kapab pote viktwa, paske ou di moun k ap. Pa pran tan nou sa. Sa w te panse Sabine? Poko konn ak kès kontri la. Se wè w wè m pa konnen. Nan yon jou pou gentan banm timoun nan. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Travay lakay ou pap janm pèdi batay, pap janm pèdi viktwa, pap janm pèdi fòs, paske wap toujou ba yo fòs, lè yo pral nan lagè, wap toujou ba yo fòs, lè yo te bay David fòs, lè li te pral nan lagè, ou te pwoteje li, ou te bay fòs pou li te kapab, se sak fè Senyè Dye, moman sa nou konsakre pou nou kapab rantre bò kote ou Senyè Dye, nap mande fòs, nap mande pwisans, nap mande pouvwa pou nou kapab batay ansanm ak Satan le dyab, o non de Jezi de Nazarèt, m santi ke pou nou gen viktwa, pou nou kapab batay, paske m santi, m santi gen de moun kap travèse de moman ki enkonsolab, gen de moun kap travèse de moman yo pa kapab ankò nan men dyab, nan men malfetè. Ou mande Senyè Dye se pou nou ede frè parèy nou yo, se pou nou ede nou, nou ki pa kapab yo, pou nou rantre bò kote yo, pou nou kapab delivre yo, menm jan ou te voye David pou l te kapab delivre kèk pèp, Jeremi pou te kapab delivre pèp yo, Senyè, anba esklavaj. Men, jounen jodi a, Senyè Dye, ou itilize nou pou nou kapab rantre bò kote e moun ki kenbe nan lespri timoun an kaptivite. Ou voye nou pou nou al batay, pou nou al rache yo nan men Satan ledyab, pou nou kapab rale yo, mennen yo ba ou, Senyè Jezi Kris. Se sa k fè m ap mande w, Senyè Dye, pou voye kot nenpòt kote ki te kapab, dyab te kapab pran. Sa je m gen la grate m konsa? Pou paske fòk nou batay pou nou kapab genyen viktwa. Oh, kole grate m. Èske se mwen t wè lakou? Au nom de Jésus de Nazareth. Alò di, a yon jèn moun k ap gade, mwen t wè la. E. A, gon lòt fòs ki egziste apre fòs dyab. Fò m ta chache konn fòs sa. Jeline, m pa janm wè w. Se pa fòt mwen non, ou konnen se travay la pa fasil. M wè w ap mawon m. Konnen lè pou m rankontre w la se tou fasil. Ale, e pa vre. Se li m ta rele anmwey la nan zòn nan wi. Ok. Apre sa m poko al chite l. Gen travay pou m fè avè l. Moun ki te fè m la tou a. Ti demwazèl sa ou gen avè m tande. M ap tounen nan vilaj sa vre. Monchè. Bagay sa m gen pou m fout li yon sèl kout papye dèyè tèt. Fè jigote poul twal nan peyi chan chapo pou l al jwenn Bondye paske manzè fout mechan twòp. Ou konnen vilaj la se moun k kontwole l? Atansyon Djeline! Jou a prèske rive! Bat se pa ou pou pase nan plas sa? Kisa m pran la mesye? Antouka m ap fè kou m pran. Pou m degaje m bay ti manzè. Sa? Èzili kriminèl, jodi a m vin devan w m mande w fòs ak pwisans. Nou konnen san fòs nou anyen pa ka mache. Paske nou konnen m gwo sakrifis devan m, nou mande pou m fè pou nou. Sa l depanse la? Mwen la priye de bwa. Genlè pa konn a kès li annafè la non. M ta fout jere bò kou manzè yon kout bra la.